Salut les amis, non pa m se Witly, ankò yon lòt fwa nou sou TAK 509, TAK, TAK ki se tout Ayisyen konekte. Jan nou te di l nan videyo pase a, jodi a nou pote yon ribrik pou ou, sitou pou mesye yo, kijan nou kapab alonje peni nou pou nou satisfè madanm nou, mennaj nou, sex friend nou, oubyen yon lòt antite. Kisa n ap bezwen? Premye fason ke nou kapab fè sa. N ap bezwen beurre de karité epi lwil oliv. Lè m di lwil oliv, se pa lwil nou konn fè manje a non. Li se avè, se lwil yo fè a baz doliv. W ap jwenn li nan makèt. Donk, w ap bezwen lwil oliv. Kijan ke ou pral fè preparasyon sa? W ap bezwen yon bokal, paske si rès la rete, w ap toujou ka konsève l. W ap bezwen demi kiyè bè de karite. Avèk 4 kiyè lwil oliv. Gen gwo pwoblèm akoz ke ou marye avèk yon fi, epi swadizan ou ba l tout sa l bezwen, men ou pa ka ba li sèvis, koz ke ou pa gen ase de kapasite, nou konprann, pou ke ou jere fi sa. Donk, premye solisyon, men sa w ap gen pou fè, sa se premye metòd ou kapab fè pou alonje peni w pou satisfè madanm ou oubyen mennaj ou. Lè ke w fin mete lwil ansanm avèk bè de karite a, w ap bat li ansanm jiskaske yo melanje. La, nou wè ke li byen melanje. Sa w ap fè, w ap pran li avèk men w, epi w ap mase peni w avè l. Pa egzanp, w ap mase l, fè desann, detire desann. W ap mase l de 5 a 10 minit, w ap fè sa. Apre sa, w ap kite l repoze pandan yon ti tan. Apre sa, w ka benyen pou retire grès la sou li. Sa se premye metòd. Dezyèm metòd ou kapab, kijan ke ou kapab alonje peni w. W ap bezwen toujou bè de karite avèk grenn papay. Kijan ke w ap fè melanj sa? W ap koupe papay la, w ap pran grenn nan, yon papay ki mur, w ap mete grenn nan sèch. Lè ke w fin mete grenn papay sa sèch, lè ke l fin byen sèch, w ap pile l nan yon pilon. L ap vin ba ou yon poud. Lè ke l vin ba w poud sa, sa w ap fè, w ap toujou pran demi kiyè beurre de karité avèk yon kiyè poud grenn papay, w ap melanje yo ansanm. Donk, pou lwil oliv la avèk beurre de karité a, w ap gen pou fè sa pandan 8 semèn. E pou grenn papay avèk beurre de karité a, w ap gen pou fè sa pandan 2 mwa. Twazyèm metòd, kijan ke ou kapab alonje peni w. W ap bezwen grès kakawo avèk lwil pistach. Donk, lwil pistach la, nou kapab jwenn li, pa egzanp, moun ki moulen pistach la, lè manba fin poze, lwil la monte anlè, ou ka toujou pran lwil sa pou itilize. W ap bezwen grès kakawo oubyen bè kakawo a, ou kapab jwenn li nan makèt tou. Kijan w ap fè melanj sa? W ap toujou pran lwil pistach la. Epi, w ap mele li avèk 5 kiyè lwil kakawo, oubyen sa nou rele grès kakawo a, oubyen nou kapab fè l tou avèk beurre de cacao. Lè ke w fin vide l, w ap mele li ansanm. Lè ke w fin mele li, sa li menm w ap fè 5 minit ap mase peni w avè l. W ap pase l, w ap soti anwo, desann anba. W ap soti anwo, desann anba. Pran tan nou, pran san nou pou nou byen mase. W ap gen pou fè sa chak swa pandan 4 semèn. Lè ke w fin fè 5 minit ap mase l, w ap kite l repoze pandan 10 minit. E m ap di mesye yo tou, si n deja gen gwo, tanpri souple, pa, m konseye nou pa al fè l paske li vrèman efikas. E si ke l al pi long, konsa tou nou ka pa ka pote l ankò, oubyen tou nou ka tiye medam yo tou. Donk, se moun ki pa genyen, moun ki pa ka satisfè mennaj yo oubyen madanm yo, m konseye al fè sa pou ke nou arive satisfè mennaj nou, paske si n gen fi a fò n satisfè l, nou ka ba li tout sa l bezwen, men dè ke nou pa ka satisfè bezwen seksyèl li, li ka kite nou pou l pran lòt ki kapab satisfè l. Nou konnen sa trè byen. N ap mase soti anwo, desann anba, soti anwo, desann anba. E dènye metòd pou nou grandi oubyen alonje penis nou, se avèk lwil chamo. Donk, lwil chamo a, se pa yon lwil ki vrèman, nou ka pa, se yon lwil ki vrèman ra, e l difisil pou nou jwenn li sou mache ayisyen. Donk, si ke ou gen moun k ap soti aletranje, nan yon lòt peyi, e ou ka toujou mande l pou pote lwil sa pou ou. Donk, avèk lwil sa, w ap gen pou mase peni w pandan 3 semèn chak swa. Apre 3 semèn nan, w ap kanpe sou li, silvouplè, pa kontinye, paske li ka vin twò long pou ou. Mèsi, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, epi like paj la pou plis videyo. Se te zanmi pa w, Ruthley, yon lòt fwa m ap mande w pou nou toujou rete konekte sou TAC 509, TAC, tout Ayisyen konekte. Alò, ann rete konekte!